Sa gen la? Bay kontwòl ou menm. Misye resi pase wè nou la. Ah, misye resi pase la, men. Sa gen la fè? Ah, mon Dieu. Ki rive m la, se sof ke nou menm ki ka pote yon konsèy pou mwen. Nou konnen m pa gen manman, e lavi nan Pòtoprens lan pa dous menm pou mwen. Sa misye te gen la? Pase nan ti kibòd nou la papa, byè k t ap bwè menn. Di m pwoblèm ou menm non frè m, ki pwoblèm ou gen la menm? Mesye, nou konnen jan bagay la ye. Nou se yon moun pa bon pou mwen plis. M vin gon ti fanm ki ansent pou mwen mesye, m pa wè jan ka ka vini pou mwen la menm. Misye pral papa! Misye pral papa! Pa ban m pale! Baz! Se pa ki sa di la menm, andeyò pa. Pòtoprens pi mal, bon andeyò nèg ap bat. Bon, sa m ap pale avèk misye la pou n ale andeyò, papa. Kounya la a bon, kòm nou pa soti nan menm riyèl, m pa konnen sa w pre pran andeyò bon pou bwè fanm menm. Konbyen mwa demwazèl la gen menm baz? Ou ap kriye menm. 2 mwa l gen. Oh! Ah monchè! Misye gen solisyon monchè! Ki solisyon misye gen la? Tande. Frè, ou ka di lèt sa monchè. Sa w fè la menn? Epi w ap pou sa w ap kriye a menn? Se pa grenn ti kotèks. Epi sa w tande a menn, bwè 3 byè baz. Yon kadè sa fèt wi menn. W ap ranse menn. Ah monchè manman w mouri papa w mouri m ka konprann bagay yo di menn men e w pou degaje w menn pou jere tèt la tou wi bay jete sa wi menn di lèt li menn. Waw e vrèman vre ou jwenn yon bon reyalite pou misye men m te vle pa reyalite e nan potoprens bagay la di vre e pou misye pa gen manman l pa gen papa e plis la ansent ti pitit la vre. E nan moman an, nou se zanmi misye, se patnè li ye vre. Solisyon an se rache timoun nan vre. Men nan moman an nou pap fè krim sa. E ann chache yon lòt solisyon pou misye ki ta pi meyè. Ni ke nou menm kote nou ta pou nou gen pou n ale andeyò, nou pap rete. E konsèy m te ka bay misye, kenbe. Kounye a la, si li pa t konn pote, li pral pote. Yo bouje pran lari a pou l konn kisa pou l fè. Men an menm tan, misye sipoze chache jwenn a paran timoun nan. Se solisyon sa senpleman. Swa timoun nan tonbe osnon manman an mouri. La plis grav. Misye ka toujou an boulvès. An menm tan misye ka vin mouri aprè tou, dèske paran an vin konnen sa misye fè. Sou tè a. Zanmi pa m, sa w di misye a vre, li bon, men nou p ap aplike l. Misye patnè nou vre, li vin lakay la la vre, e li ba nou konn, wè misye ap kriye, w pa bezwen kriye baz. Solisyon an jan mwen di w, si w pa konn pote, chache yon vye bouwèt ou la, pran lari a, se pi meyè konsèy mwen menm m te ka ba ou. Baz, ou pa bezwen kriye, men sa m di w la, se sa, ou konprann? Mwen kontan sa w di a. Men tout sa w di m yo m ap aplike yo. M ap travay pou pitit mwen. M p ap fè okenn sa ki pa ta bon. Monchè baz, wa eskize m men sa bòs Jeje di a menm e sa pou fè vre menm m santi m te mal pale men wa eskize m anpil men malgre e sa m wè nèg yo ap fè deyò a menm se gwòs pitit moun epi ti lèt yo menm pede jete timoun yo pa okipe yo bagay sa yo konnen lakoz pa gen mwayen menm men sa bòs Jeje di a menm se gwo bagay li ye. Frè m, zanmi pa m, e monchè n ap ba w fòs, ou pa bezwen kriye, ou pa fè labò. E paske si tout Ayisyen te gen konsyans baz, lè yo gwòs pitit moun yo vrè, e yo te kenbe w bon ide, monchè t ap gen bon lavi. E pa t ap tande moun ap mouri se se lòt bò, e nou pa plase pou sa, monchè, ann travay gonfle venn nou, pou n kapab ekipe pitit nou. Paske nou mete afè nou, n ap ekipe l. Paske depi w pa al devan paran an tou, paran an a de bra ouvè, l p ap repouse w. Paske se krim nan ki pi mal, nou p ap fè krim. Monchè, mèsi dèske w aksepte avè sa mwen di a. Monchè, mèsi. Paske sa w di a reyalite vre, anpil nan nèg yo vre, e se fè krim bagay, men an menm tan, nou p ap fè konsa. Mèsi tande.